fèt la menm frè m? Oh, sa k gen la cheri m, koze? E pa mwen, di m non, Papi pa rele w? Li pa rele m non jodi a. E James ki te rele m talè a, sa k gen menm? Li te di l t ap voye yon bagay pou mwen, m panse l t ap rele w. Ou konnen, depi papa nou fè nou pwomès, l ap akonpli. Men omwen l ta rele w pou l di kilè l ap voye bagay la pou mwen. Men cheri, tann, tann, m pa di w James te rele nou. Depi misye rele nou, gen bagay. Ou konnen gen bagay m genyen pou m jere pou li. Nou pa bezwen pè, ou konnen kiyès ki fanmi an deja. Ou konn sa sè m, tèt chaje. Oh, m tande sonèt la sone wi. Al gade kiyès, al gade kiyès. Ah, e Junior wi frè m. Ebyen, fè l antre non. Yo! Enben frè m, m dèyè a wi. Ou dèyè? Bèl frè! Yo! Sa k gen la? Gade misye mesye! M gentan konnen men. Yo, yo. Tankou m te konnen, m sitèlman ap panse avè w, epi w tou antre men. Sa k genyen menm? Pale avè m non. Monchè patnè m, touswit, m konn ti sa w renmen an menn. Di m non, oh. W ap bwè yon vè avè m menn. Oh, m konnen w renmen sa. Bon, w konnen pou sa m la. Gade misye mesye menn. Yo! Bagay malè w ap jere la, papa, gade. Ou konnen. N ap sal rad. Pa gen pwoblèm, papa, pa gen pwoblèm. Ou gentan legliz la? Humm? Bèl frè. Oh, ah, bagay gran nèg k ap jere, ou gen ti sèl vès ou. Pa gen lòt ankò non men. Yo. Ah, m pa ka gason men m ap mete pou ou men. Ah bon men m pa konn, m pa konn ki mouvman w t ap regle avè m. Fè travay ou patnè. Pase nan restoran. Yo patnè, kontan wè w papa. Gen sipriz pou ou wi la. Sa w di m la? Ah yo, jan m wè a la, genlè w pral ban m dezòd wi. Ah monchè, bagay malè. Bagay malè. Ah monchè anpil dezòd. Aprè sa, kòman aktivite yo ye? Sa k rive menm? Ou konnen, m ba ou fasil, lè nou wè, fòk nou pale. Sa w konnen k pase, papa? M gen frè m nan lòt bò a avèk papa m, moun yo lòt bò menm. Yo, lòtrejou lè misye vini an, menn, misye ban m ti malèt lajan mete la, menn. Sa w di m la, a, gen bagay nan kay la. Frè m, se ou menm sèlman, m pa ka pa di w sa, menn. Pou m fè kisa ou konnen? Pale avè m. Pou m achte yon kay, pou m achte machin, e yo gen ide vin viv isit menn. Yo, nou pral byen vire papa. Yo, n ap pi fre menn. Ou konnen nou mete nou yon ti jan pou moun pa konn afè nou menn. Genlè w pa kwè non menn. Non, ou konn menm, ou konn kòman m ye lè m wè, jan granmoun yo di a, e se toma m ye. Se frè m ou ye. Ou konnen m pa gen pwoblèm avèk ou. Sa vle di, yon kay m gentan vizye la menn. Men m ap sòti avèk ou pou n al wè l. Men m sipoze montre w avan. Ou pral wè bèt. Yo, m ap vini men, tann mwen. Ok, bye. Ah, misye gen ti malèt lajan. Sa ap byen pase, epi l konnen la. Razè, bagay sa yo. Ok. Yo menm zye yo pa konn fè w mal men tout jounen w te tele. Sak pase? Kote w pral avèk malèt sa? Tande cheri, m pral montre zanmi m nan yon bagay, ou pa bezwen pè. Kòmsi konsa pou w gentan fè yon moun konfyans nan eta sa? Cheri banm di w, misye se zanmi m li ye, m fè l konfyans. Evre? Sonje menm Bib la di w malè a lòm ki se konfye an lòm. Ou pa konn kisa k dèyè tèt moun nan. M gentan konn sa, ou pa antre nan Bib avèk mwen. Konn m, ou pa bezwen pè. Si l bon pou ou, wa wè l. Misye se bon zanmi m li ye. Ok. Ap vini. Oh, cheri m nan, sa k ap fèt la? M la. Ou poze w? Ou pa dòmi m t ap dòmi la? Wi, dòmi m t ap dòmi wi. Tèt chaje. Poukisa w pa jwenn sista w al gad fim avèk li? M ap vini, m avèk zanmi m la, tande. Ok. Ok, pitit fi m. Kounye a la, on kòb yo kite la pou l jere on bagay, li pran l, li gentan pral montre zanmi. Ok, si l bon pou li la wè l. Dayè li k pi gran, li k pou ta sipoze wè sa. M p ap di l anyen. Ayy. Ou wè m pran tan papa. Ah e sa m wè, sa k ap fèt la. Tèt chaje menn. Ou konnen menn. Oh. Poze. Men bèt la. Ah, w ap ban m dezòd vre. M te pale w papa, m te pale w menn. Gen dezòd. Gen bagay, gen bagay. La, gen 150 mil. 150 000 manman. Bon, bon vèt. Bon bagay la. M te di w, frè m, m te di w. Ok. M te di w, gade. Gen bagay, gen bagay, gen bagay, gen bagay. Oh, gen bagay, gen bagay. Yo. Ebyen, yo, kòman n pa jere may nou la? Ou se patnè m. M pa ka pa di w sa. Ou se frè m. Yo, se pou sòti avèk mwen menm pou m al chèche kay la menm. Menm pa gen pwoblèm non, m ap ba w bon sèvis. Yo, m gen, ban m di w. Sa w panse si m ta achte yon Toyota oubyen m pa nan desann? Oubyen Honda? Honda pi bon. M pi renmen kay sa, ou konn bagay yo. Ebyen, m te bezwen montre w bon bagay, patnè, bon bèt, man. Sou entènèt la, m tcheke kote k gen espesyal, men menm si w gen lajan, fò w tcheke espesyal, wi, nèg. Nou pa jwenn lajan atè, fò n chache pwofi pa nou an, wi. Yo, bay, konsa l ye, man. N ap monte sou logo. Nèt la yon ti jan lan, wi, fò m, monchè, m ap jere bagay sa yo talè, men. Ou konnen patnè m se konsa. Fòk mwen te montre w tout bagay. Se ou menm m genyen m fè konfyans, man. Yo, m fè w konfyans anpil, man. Ou konnen se ou menm sèlman m genyen, man. Pale a misye vin, misye byen lwen, man. Sa k pase w, man? Yo, yon nèg ki gen pou l rele m la, mwen panse a misye la. Pandan w lakay mwen an, man. Ah, ou konnen, man, fò n jere tout bagay. Ou konnen nou tout, nou tout se tout kou. Tèt chaje, man, yo. Aprè sa, papa, ou gen pasay, man. Pa bezwen enkyete w non, tout bagay sou kontwòl wi. Yo, ou konnen, man. Nou pa jere may non. Se patnè m ou ye, man. Aprè sa, ekòl, m ap ret tann pou m konn sa k ap fèt, si n ap sòti lendi. Oubyen, m pa konnen nenpòt jou an, man. Pa gen cho, nenpòt lè w frape m nan epi nou jere sa. Aprè sa, nou p ap pran yon ti game non, man. Ah non, ou pa bezwen enkyete w non, m ap tou fè street la la. Ou gentan ale, man? Yeah, m pral jere. Gade lòt bagay m pral pran pou nou bwè ankò, man. Non, monchè. Yo, gen bagay la, wi, frè. Yo, m konn kòman kay la ye deja, ou mèt poze w, n ap jere tout bagay lè pou n jere sa, man. Bon. Depi w di, patnè m. Ou konprann? Si w prale, man, m pa ka di w non, man. Bagay yo konsa l ye, frè. Nou oblije jere, frè. Anpil respè, man. Yo, prestans k ap jere. Ah, ou konn bagay yo, frè m. Yo, respè, man. Pa gen pwoblèm non, man. Yeah. Ah, misye gon ti malèt lajan epi menm m ap mal pase. Konn sa m pral fè? Byen fè m gen kle a la. M pral pull up sou misye an bout bèt la, m pral ba l plezi. Hein? M pral bay misye plezi. Kyèt! Ah, ok. M konn kote m ap jwenn fè a, m pral tcheke patnè m nan menm. Yeah, m pral tcheke patnè m nan, m gen kle a la, m pral met plezi nan men misye menm. Wi alo papa bonswa kòman w ye a ou konnen papi nou la nou anfòm gras a Dye nap batay aprè sa di m non papi pou sa w te di w tap voye pou mwen ou pa janm di m anyen sak pase non m pa fè dezòd non ou konnen m pa dezòd non papi si m te fè dezòd ou konnen frè m tap di w sa. Aprè sa pa gon bagay map mande w wi achte machin nan mwen non silvouplè m bouke al lekòl a pye pye m fèm mal silvouplè wap achte l pou mwen oh dakò papi m renmen w ah aprè sa kòman w ye avèk travay la kòman tout bagay ye papi m anvi wè w wi kilè wap vin wè nou. Vrèman. Ok, m swete lè w vin wè nou, ou fè yon de twa mwa ansanm avè nou paske m vrèman anvi wè w. Dakò papi. Mwen menm tou. Bye. Kè men frè, mal mal dòmi anba lakay ou bagay sa yo menn pa gen kontwòl ou. Sa k gen frè? Sa k gen la zantray? A pa mwen menn poze tèt glas frè. Sa k cho? Ou konn bagay yo anndan. Anndan n ap brase lari a menn. Sa k gen frè? Pa la fò non menn. N ap sal rad pou granmesi menn ah. Yo ou konnen menn nou poze. N ap brase lari a pou n wè sa n jwenn menn. Men m sou yon kou la wi. Sou yon kou la men w ap oblije prete m. Ou sou mwen wi. Ah monchè frè, ou fin pale gran frè. Ou konnen afè m se afè w li ye. Men sof ke ou konn prensip la deja. Ah monchè, di m, di m, konn bagay sa yo pa fasil. A monchè, frè m ou ye. Jere m freo, tèt glas byen rapid, mouvman ap fèt byen rapid epi aprè sa m pot bagay ba ou wi. Non. Aprè sa nou pral, nou pral byen viv monchè. Non frè tande, kòb la pa si tèlman enpòtan, se manch lan wi. M ap jere l monchè, ou mèt tèt glas, m ap jere tout bagay, tout bagay sou kontwòl wi frè. Men sou konbyen nèg k avè w sou kou sa menm? Sèl mwen, bon, ou sou kou kounya. Avè w. Men n ap byen, n ap byen. Yo frè, wè, wè, wè. M pale, Yo. Ou tou di l wi frè m. Wè, ou konn kòman bagay yo pral fèt, depi bagay fèt ou gen bagay nan men w. Ebyen afè w gentan pa pou mwen ankò wi frè m. Jere l wi. Dan koko wi. Ou pa met bagay sou mwen. Yo, enben, ou konn kòman bagay yo ye deja? Ebyen ok. Mwen ap koule bweson la. Ou konn bagay, w ap pran kou a frè. Ah non monchè, ou mèt, yo, wè sa m pral jere a li pi enpòtan la frè. Yo, enben, m pa rete non, ou konprann? Yon lòt fwa ankò, m an solo la wi. Saj saj. Danje. Tèt glas. Ok frè. Oh, Vane? Oh, papi kote w pral la? Cheri m nan, a ou konnen. Nou mache a tou a pye twòp. M prale nan yon ajans deyò la. M pral wè si m jwenn yon machin. Hein? Ou bèl wi. Mèsi cheri, ou konnen, papi w renmen w. M kontan wè w cheri. E manje m t ap retire pou ou, w p ap gentan manje? Ah, cheri lè m vini, kè m kontan twòp. Tande cheri m nan. Aprè sa, kot matant ou? Li pa la non, m wè l pran apèl li sòti. Pa konn kote l ale. Bon, ebyen m ap sòti. Fè pridan. Pa fè dezòd non. Ok. Te amo. Ou menm tou. Habibi mwen. Ok. M rele Steve. Sa misye gen la, misye rele m nan. Yo, zanmi pa m. Kòman w ye frè? A pa mwen frè, m poze m tèt glas wi, sak cho? A monchè man, dat m ap sone w la. Yeah. E sòti m ap sòti pou m ale nan ajans la la wi man. Pou m al achte machin nan man. E sa w konnen ki gen la man, m pap ka al avè w ankò a non. Oh man, ou fin ban m espwa epi w di w pap ka ale avèk mwen man. A ou konnen man, m pral fè street la man, m pral jere yon bagay la wi. M pral sòti avèk patnè m nan man. Ebyen kanmenm m prale wè l, kòm se pa achte m ap achte l jodi an, m prale wè l epi pou m ka fè pri tout bagay pou m ka sòti a kòb la. Ok? Ebyen, respè wi frè m. Ebyen yo pa yon cho non man, menm la wi, sa k tonbe a fò m konnen. Respè frè, pa gen pwoblèm. Ebyen ok bro, pa yon cho non n ap pale. Dakò frè pa m. M ap ba w bri ok. Tchaw. Oh misye pa la ah monchè m pral met bagay nan men misye. Bonswa, m ka ede w? Silvouplè, ou li pa la? Ou te gen randevou avè l? Wi. Se kiyès k ap mande pou li? Milora. Ou pa gen nimewo telefòn li? M rele l, li di m li la, m gen randevou avè l wi. Enben oke, m ap vini. M pa ka nan bagay sa pou m vin kot on moun pou y ap di m li pa la fòk se moun ki pou vin resevwa l pou li. M pa ka nan tenten sa. Si m pa ofisyèl, ke l di m pa ofisyèl. M pa ka nan bagay konsa e pou l di m. M pral degaje m met fòm mwen sou mwen m pran nèg la kòm ofisyèl. M pa ka nan bagay konsa. Oh oh. Pou ensekirite, sekirite k ap vin ban m dandi, k ap vin move sou mwen. M pa ka nan bagay konsa. Fò m degaje m met fòm sou fòm mwen pou m pran nèg la. Mwen menm pou m jere nèg la. Pe enpòt fòm li genyen an, fò m jere l mwen menm. E tout bri sa yo, papa m pa la. Ey Lady antre non. pitit, egzèsis avanyè a, kisa w konprann ladan l menm? Oh, mwen, nwa m wè ladan l wi. Ou menm jan avè m, m pa konprann anyen ladan l non. Sa w panse si nou ta fè yon gwoup de travay? Paske gen timoun ki kòmsi ki fò nan matematik la, konsa yo ka ede nou. Nou t ap byen fè l non, byen. N ap fè elèv yo pwopozisyon epi pou nou fè gwoup la. Enben jan mwen, ou genlè tou rive la. Wi, ann antre non. Bonswa. Bonswa, frè. Bonswa. Gen. Poze, baz la. Sonson, maye kontwòl ou menm avèk sè m lan, papa. A, m poze m nan, konn sa avè nou pou m pale. Fè pridan. Pa gen pwoblèm, baz la. Sa k pase menm? Depi dat ou soti an kounye a w ap antre? Kijan w fè konnen depi dat? Lè m sòti a m pa t wè w, kote w te ye? M te la, ou pa t wè m, men mwen menm mwen te la. Ebyen, antoulèka m vini. M te ale regle kèk bagay, ou konnen sa m ap regle yo. A, m fò la tou. Antre nou t ap antre la. Antre non. Pa fè m sa, ann antre kòman? Mezanmi! Antre! A, se yon liv ou te vin ba li? A, yon liv m t ap ba l. Kòman? Non, Sa w gen avèk mwen menm? M pa gen avè w, patwon pa m. Lè m la, ou ka pale avèk li. Pa gen pwoblèm. Se zanmi m konnen nou ye. Gen yon bagay ki plis? Non, pa gen anyen. A, wi, non, pa gen pwoblèm. Ou mèt antre. Oh, konsa Vanessa kite yon pòt tou ouvri? Li ka te santi chalè, li t ap pran van. Men e pa konsa. Oh, sa gen la?